Si m pa pran anyen la non mafya, e ou menm? Yeah, man. Manje deja, mafya. Ou ka fè. Ayiti se yon peyi, man, ki tèlman, tèlman kòmsi, man, vye peyi. Gen yon lè l ap pran dife. Ou konnen peyi a pa gen ponpye, man, l ap pran dife, man. Ti vant fè mal la, man. Genlè ti bagay la m te manje maten an, man. W ap byen pase, mouche. Sa w konnen, man? Yon bagay m ap panse la, man. M pa alèz menm non, man. Gen bagay nan lavi, man. Ou merite mouri pou sa, man. Sa w konnen, man? Patnè w k ret anba a, te bò kay madan Jilbè anba a. Misye tèlman Ti Jak, man. Ti Jak madan Jilbè. Ou pa konn misye? Nèg ti dyòl long ki ret anba a, man. Yo, misye pa janm vle peye machin non, man. M sezi aksyon misye fè. Si w konnen, man, aprè misye al Kiba a pye. Tèlman machin. Misye al Kiba a pye, ou di? Bon m di w monchè, m sezi. A pye l al Kiba. Yeah. E peyi sa, man. Fò m kite peyi sa, monchè. Menm sou lanmè fò m pa. Pandan w ap di sa la, man, pandan w ap di sa la, man, gon kouzen m. Kè m fè m mal pou misye, man. Misye bagay, misye mouri mal, man. Ki bò, Matisan l mouri? Misye mouri grangou nan peyi a, man. Misye mouri grangou nan peyi a, man. Kyèt. Misye mouri, ou di wi? Misye mouri grangou, man. Misye mouri bò inè. Non, bò minwi misye mouri, man. Pandan misye mouri bò minwi konsa, ay, nou pa ka soti, nou met mò a lakay. Te gen sik a pen sou tab la, man. Bagay, te gen bagay manje nan kay la. Kon misye leve, mafya, mò a pran dlo sikre l bwè, man. Mò a, man. Oh shit!